Sak pase tout moun, non m se Dorem bro, lè w met yon bagay sou ou fanm nan pa renmen, li pap janm di w sa ak bouch men aksyon l avèk jan lap reyaji ka fè w santi gon bagay ki pa matche. M toujou di l, jan w abiye se sa k pral pèmèt ou fè pwen. Aparans lan vrèman enpòtan. Anvan w achte yon liv, kisa w gade anvan? Se kouvèti lan. Kidonk, si kouvèti lan pa atiran menn, m pap menm gen anvi ouvè l menn. Sa brother, videyo jodi an pral 10 bagay fanm rayi wè sou gason. Ban m di w, pou nou menm, l ap difisil pou nou paske nou pa ka konprann. Paske n ap wè li nòmal pou jan n abiye etc. Men pou fanm nan, defwa bagay sa yo se just yon big deal. Antouka freo, jodi an nou pral pale de yo. Si w nouvo bò isit lan, m pale de stil, fitness, devlòpman pèsonèl, konsèy sou relasyon, e tout bagay m konnen ki ka ede w menn pou w ka just alèz nan po w. Si w nouvo frè m, m rele Dorem, peze bouton abòne epitou aktive klòch la pou w pa rate okenn videyo m ap lage. Anplis, m ap fè nou konnen ke gwoup Facebook lan gentan a 1000 gason, nèg ki poko antre ladan yo, m ap tann nou, se premye link ki nan deskripsyon. Sou Facebook, tape Monte Nivo Kominote Dorem Fit 509. Nimewo 1, rad ki twò sere. Se vre bò isit lan m toujou ap pale de fit. Fò rad la byen fit ou, fò l pa ni twò gwo, ni twò laj. Men majorite nèg ki gwo nèg yo, lè yo nan gym, lè ou mete yon mayo sou yo menn, li tèlman sere, kote venn yo parèt. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo brother. Bro, li pa vrèman atiran pou lè fanm nan ap gade w pou l wè ponyèt ou just ap pete, pou l wè tout venn ou menn. Fon jan pou mayo a menn, pou pantalon an byen fit ou nòmalman, pou l pa ni twò gwo epitou pou l pa ni twò laj. Dezyèm bagay fi pa vle wè lè gason fè menn, se lè nou mete twòp akseswa. Pa egzanp la, ou gon mont nan men w epitou ou gen anpil braslè. E braslè sa yo, youn pa vo lòt. Mwen menm nan m sezi bagay sa lè m wè men gason ponyèt yo plen braslè. Poukisa nou oblije fè tout detay sa yo? Kidonk menn, fè bagay yo senp, fè bagay yo minimalis. Pou zafè bag la, m konnen fi yo pa renmen lè gason mete bag. Lè gason mete bag nan le pous epitou nan auriculaire. Pou al pi senp, mete 2 bag chak. Yo chak ka nan youn nan 3 dwèt sa yo. Mwen menm, se la m mete bag mwen yo nan 3 dwèt sa yo. Donk menn, si sa twòp pou yon fi, sa se afè pa l, sa se stil mwen, sa se sa m renmen. Men ou menm si w vle mete bag la w, bag la w, fè l, men majorite medam yo pa renmen sa. Twazyèm bagay medam yo pa renmen lè gason mete menn, se lè yo mete kepi devan dèyè. M pral montre w. Ti mesye, nou konn sa m ap pale a. Sa k gen la ti manmi? Mesye, èske n serye? Bro, mete kepi w nòmal konsa, that's it. Otomatikman w ap vin sou fanm nan konsa menn, l ap gentan konnen se yon ti brejin k ap parèt sou li avèk ti manmi w lan. Kidonk bro, veyatif avèk jan w ap mete kepi w. Devan dèyè pa ladann menn. Mete l nòmal konsa. Katriyèm bagay fanm pa vle wè sou gason menn, se lè ou mete yon sandal, anplis zong ou pa netwaye. Bro, sa se pi bagay ka fè fanm nan dezaktive sou ou. Mwen wè m achte yon bèl sandal byen chè ou met nan pye w, epitou ou pa pran le swen pou just netwaye zong pye w. M panse avan w achte sandal la, panse avèk sa menn. Imajine w gen yon bèl sandal nan pye w, lè moun nan ap desann l ap gade w, epitou l wè zong ou lèd. Brother, pa fè erè sa. Toujou sonje lè n ap mete sandal, gade pou n wè si zong nou netwaye. Paske li vrèman difisil pou nou gason pou n ap pran tan pou netwaye zong pye nou. M konn sa, men fò w fè l detanzantan brother. Chak lè w ap mete yon sandal, di nan tèt ou, èske zong mwen netwaye? Epitou, sa ap vini, pa vin pran pòz akoz zong ou sal, etc. W ap vin met chosèt. Sandal a chosèt pa ladan l. Senkyèm bagay fanm pa vle wè lè gason mete ankò menn, se lè ou mete slip. Anplis, yon slip ki rabi. Bro, ou panse w mete slip la pa gen pyès moun k ap wè w? Al nan pwogram, al nan tèl rankont frè m, w ap fon bese kanmenm. E lè w bese sa k parèt? M pa konnen. Frè m achte boksè. M di sa 2 fwa la deja. Imajine w rive nan chanm avèk yon fanm, lè l gade li wè se slip w ap desann sou yo. Frè m, retire slip nan klozèt ou. Achte boksè. Se yon gran gason kounye a si w ap gad videyo sa. Kidonk menn, slip al anba. Sizyèm bagay fanm pa vle wè lè gason mete menn, se lè ou mete sentiwon avèk gwo bouk, gwo logo yo menn. Frè m, nou konn sa m ap pale a. Lè Gucci, etc. Bon m di w menn, tan sa yo revoli kounya. M pa kwè ou gen kòb ou pou al envesti l nan jan de bagay sa yo. Achte ti sentiwon minimalis yo menn. Retire sentiwon wouj, ble avèk gwo bouk. Achte sentiwon nwa, mawon menn, kote w ka mete ak tout bagay. Pa gen pyès moun ki anvi wè gwo bout sentiwon sa yo avèk gwo mak yo sou ou ankò. Bagay sa yo se tan pase yo ye. Mwen 5 an k sot pase yo la, m te ka aksepte l. Men kounya, chanje bagay yo menn. Achte ti sentiwon minimalis ki pap menm koute w anpil kòb. Nimewo 7, nou te konn sa t ap vini menn. Sandal avèk chosèt. M te fè yon videyo m te pale de sa, anpil gason te pale anpil anba kòmantè la. Ban m di nou yon bagay, pa t gen pyès nan nou ki te renmen sandal a sosèt pase m, ok? M di nou sa, pa t gen yonn nan nou k ap gade videyo sa la ki te renmen sandal a sosèt pase m. Mwen aprann sa de manyè dur, man. Sandal a sosèt pa stile, man. Ou ka mete sandal lè w al nan plaj, but poukisa w oblije mete chosèt? Poukisa? Ban m yon rezon. Di m ki fanm ki wè w avèk sandal a chosèt ki di, sa bèl cheri. Jamè. Erezman medam yo te la pou mwen anba kòmantè lan lè nou t ap kouri avè m yo. Nou pral di m pou pousyè, etc. Mete tenis nan pye w, man. Mete bèl ti tenis, mete bèl ti tenis blanch, nwa minimalis nan pye w, ki p ap menm koute anpil kòb. Pito pa vin pale m de bagay chè, etc. Avèk sandal ki gen non. Ban m di w, konpayi yo fè yo, se ou menm k ap fè reklam pou yo. That's it. Se kòb y ap fè sou tèt ou. Kidonk man, envesti nan yon bon ti sandal, pa oblije achte yon sandal chè, epitou pou di konsa, fò w mete lachosèt. Kòmanse pa retire sa lakay ou, paske li te difisil mwen pou m retire l, but ou menm avèk le tan, m kwè w ap fè, w ap chwazi bon bagay la. Uityèm bagay man fanm yo pa vle wè lè gason mete man, se lè ou mete mayo avèk gwo logo yo man, gwo mak, w achte mayo byen chè. Ban m di nou man, èske nou konnen medam yo pa care si w gon mayo 10 000 dola sou ou? Gade mwen menm la. On mayo senp. Mayo sa, menm m kwè l vann 300 goud man. Envesti nan bagay senp, bagay ou ka mete a plizyè bagay. Imajine w m ta achte yon mayo nwa Gucci la sèlman. Sèl fwa m te ka vin kanpe la avè l, oubyen 2 fwa, a la rigè 3 fwa. M ka konbine stil avè l pou m vin avè l nenpòt fason pou nou ka byen resevwa m. Men lè se te yon Gucci, chak jou nou yon Gucci, yon mayo nwa Gucci devan m, bro fè m konfyans, nou t ap gentan di se yon sèl mayo misye genyen. Kidonk man, fanm yo pa ka fè diferans antre sa k 10 000 dola a sa k 600 goud. Epitou man, fanm yo prefere bagay ki senp. Si w panse bagay chè pral enpresyone fanm, sitou nan zafè rad, frè m pa gaspiye kòb ou, medam yo pa konn anyen nan jan de bagay sa yo. Nevyèm bagay fanm yo rayi lè gason mete man, se lè ou mete twòp pafen. Fanm renmen gason ki santi bon, right? Fanm renmen lè ou chita bò kote yon gason pou y ap pran bon vibe. Men, lè w mete yon pafen brother, ou benyen tout kò w avè l, w vin parèt dezagreyab, w ap deranje moun. Gen de seri de pafen brother, lè w mete l twòp, li ka bay moun tèt fè mal. Veyatif avèk jan w ap flite pafen sou ou. M te fè yon videyo sou 5 règ pou w ka mete yon pafen, al gade l. Kidonk brother, ou pa bezwen mete anpil sou ou. 4 pwen sistèm nan epitou pou pafen an ka toujou ret sou ou byen nòmal, ou pa bezwen flite l sou tout kò w man. Dizyèm bagay ki raz ankò fanm yo pa vle wè sou gason man, se lè ou mete rad twò laj. Gwo pye bout pantalon, gwo pye bout mayo, vès menm, sa pi raz toujou. Kidonk man, toujou chèche yon tayè. Lè w achte rad ou, chache yon nèg ki konn gout, ki ka fèmen yo, pou ba ou fèmen l pou ou man. Se man, premye lwa nan stil, fit lan, se kle. Pa twò gwo, ni twò sere, rad ou byen chita sou ou, epitou tout bagay poze man. Ou gen konfyans nan tèt ou, rad ou byen fit brother, epitou mete akseswa, tout bagay au top. Antouka man, si w te rive nan fen videyo a, ba l on like, m vrèman apresye w brother. Epitou si w nouvo man, m rele Dorem, pa ezite abone, vin nan fanmi an man. N ap wè demen bien sûr pou yon lòt videyo. Peace!